Labib fè n konnen ke lafwa se yon asirans de yon bagay ke w kwè men ke ou pa kapab wè. Jodi a, mwen di Bondye mèsi paske l ban m lafwa. E m vle temwanye piblikman pou m di wi, mwen kwè. Wi, mwen kwè nan gras ou. Wi, mwen kwè nan lanmou ki fè w vini chache mwen. Bondye beniw, lapè Bondye avèw, nou salyew kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche ami oditè e fan mwen yo, mwen salye nou nan non Jezi ki genyen tout pouvwa, oubyen nou vin pote yon konsèy pou ou aswè a, jan pou kretyen yo viv. Nou wè ke nan 2 Pyè, nan 2 Pyè e chapitre premye le vèsè 3 a vèsè 14 e Pyè ta pral bay kretyen yo kòman pou nou viv, kòman pou nou fè Bondye plezi. Pou fè Bondye plezi, se nan tout ti detay, nan tout fonksyonman w. Èske w lè w nan lari an, ou montre w s on kretyen? Èske lè w nan mezon lakay lan, èske w s on kretyen? Menm jan an, pawòl Bondye di, nan 2 Pyè chapitre premye le vèsè 3, li di ke nan vèsè 6 lan, apa konesans lan se pou nou konn kontwole tèt nou. Apa konn kontwole tèt nou an, se pou nou gen pasyans. Apa pasyans la, se pou nou sèvi Bondye. Men kretyen, pou sèvi Bondye, pou viv nan prezans Bondye, li di ke fò nou kontwole tèt nou. Li di se pou nou genyen sa k rele pasyans. Men, kretyen de nos jours, jèn de nos jours, èske yo genyen sa k rele pasyans? Èske nou genyen sa k rele lapasyans? E ke lè w ap viv nan vi sa, ou sipoze genyen pa pasyans. Gen yon pwovèb ki di, pou jwenn trip foumi, fò w genyen pa pasyans. Kretyen k ap sèvi Bondye yo, sèvi Bondye fidèlman, sèvi Bondye avèk tout senserite w. An men ke li di ke nan vèsè 6 lan, li di apa de pasyans lan, se pou nou sèvi Bondye. Anben, depi w gen pasyans, anben w ap ka sèvi Bondye. Men si ke w pa gen pasyans kay Bondye, ou p ap ka sèvi Bondye. Paske lè w nan wout kay Bondye, w ap jwenn anpil difikilte. Men piske pou w reziste, Puiske pou rete kay Bondye, anben fò genyen pa pasyans. Li di apa sèvi Bondye a se pou nou gen renmen pou frè nou yo. Anben jan n ap sèvi Bondye, se sèvi li byen. Pa sèvi l yon pye deyò ni yon pye anndan, men sèlman sèvi Bondye fi. fidèl. Li di, apa renmen nou gen pou frè nou yo, se pou nou gen renmen pou tout moun. Pa sèlman renmen yon zanmi, pa sèlman renmen yon frè, pa sèlman renmen manman w, pa sèlman renmen papa w, pa sèlman renmen yon pi bon zanmi w. Men, konsèy mwen pou ou, renmen tout moun. Renmen tout moun. Anben, depi w renmen tout moun, anben ke y ap wè ou se yon kretyen. Paske, Bib lan di, premyèman, lanmou, dezyèmman, lapè, epi twazyèmman, lacharite. Men pou viv, pou fè Bondye plezi, èske sa Bondye di w fè yo, èske ou dakò pou mache dans la sanctification? Èske ou dakò pou rete dans la sainteté? Èske lè pwoblèm lavi an vini, èske ou gen pasyans pou sipòte? Men kretyen yo, se konsa Bondye ban nou, se konsa Bondye ban nou pwomès li yo. Li fè nou anpil pwomès. Dye li menm, lè l fè yon pwomès, l ap akonpli l. Men pou ke kretyen an kapab viv pou l fè Bondye plezi, li di se poutèt sa, frè m yo, se pou nou fè anpil jefò plis toujou pou nou rete fèm nan pozisyon Bondye mete w la. Nenpòt moun k ap sèvi Bondye, kèlkeswa pozisyon w wè Dye mete w lan, anben ke se pou fè l byen. Viv pou fè Bondye plezi. Nan pozisyon Bondye mete w lan, rete la. Si se bale a Bondye ba ou, se rete la. Anben konsèy mwen pou ou, bat pou fè Bondye plezi ke pou fè lòm plezi. Gen moun ki plis fè lòm plezi ke yo fè Bondye plezi. Chantè a di sispann viv pou mwen, m ap viv pou ou. Men, se pa tout moun ki ka di pawòl sa. Pou di pawòl sa, fò Sentespri a viv nan ou. Pou di pawòl sa, fò Kris la ap renye nan ou menm. Men piske Kris ap viv nan ou menm, devwa w se pou sèvi Bondye. Viv pou fè Bondye plezi, pa viv pou fè lòm plezi. Gen moun ki fè paran plezi, gen moun ki fè mennaj plezi, men poutan ke yo pa fè Bondye plezi. Yo pa mache dans la volonté de Dieu. Men m vin di w, bat pou mache dwat devan Bondye. Bat pou sèvi Bondye fidèl. Bat pou rete dans la sanctification. Li di sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Men, lè w se yon kretyen, pa kite pwoblèm lavi an fè w abandone prezans Bondye. Yon kretyen k ap viv, ki gen Sentespri Bondye anndan l, se rete l ap rete, l ap wè l, l ap antre dan lapriyè, l ap antre dan lakonsekrasyon, l ap antre nan jèn, l ap antre nan tout aktivite ki genyen. Men, depi Sentespri a mouri nan ou menm, anben ke ou p ap wè pou fè anyen, w ap gen parès, w ap gen dekourajman, men depi Dye ap viv nan ou, depi Sentespri a viv nan ou, anben ke limyè lan ap toujou briye nan lavi w. Men, piske w ap sèvi Bondye, anben se pou sèvi li fidèl, se pou rete dan la santifikasyon. Men moun ki pa gen bagay sa yo, yo tankou yon avèg ki pa wè lwen. Yo bliye, yo bliye, yo bliye jan Bondye te netwaye yo anba peche. Pa bliye ke Kris te pran w a lakwa. Kris lave w. Kris netwaye w. Kris foubi w. Kris pirifye w. E li pran peche l yo pou mwen menm avè w pou nou te kapab sove. Men piske Dye li menm li te vin mouri sou bra kalvè pou mwen menm avè w, Anben, se poutèt sa, frè m ak sè m yo, viv pou nou fè Bondye plezi. Pa viv pou nou fè lòm plezi. Se poutèt sa, nou te mèt konnen bagay sa yo deja, nou mèt kanpe fèm nan tout verite nou resevwa, men pa janm manke fè nou chonje bagay sa yo. Toujou chonje sa Bondye fè pou ou. Toujou chonje rekonesan anvè Bondye. Men, piske Bondye li renmen w, anben ou la pou fè Bondye plezi. Dye renmen w e li renmen w nan tout entegrite l. Devwa w se pou viv pou fè Bondye plezi. Shalom, shalom, Bondye beni w.